We was on the bottom, yeah. Now we headed to the top. New level. On my level, don't see anybody. I don't see 'em. This right here could never stop. This could never stop. Ay, this right here could never stop. Hold up, nah, nah. Ay, this right here could never stop. Hold up, nah, nah. Ay, this right here could never stop. Hold up, nah, nah. Ay, this right here could never stop. Hold up, nah, nah. One time, one time. Ay, I live on the job, right? Yeah, I'm always at work, right? Real people stay by me, right? Haters wanna do hurt, right? Know they tryna stop me, right? Drag my name through dirt, right? I don't feed into the hate, right? I just answer with a smirk. Facts. I feel so special. Lè Bondye pale, li deal avèk yon nasyon total. Chak ras, l ap deal avèk yo. Konprann? Chak lwa nou genyen, se tankou, paske fòk nou met nan may Bondye li menm, se yon bòs li ye. Li bay yon nasyon yon travay pou l fè. Menm jan yon bòs travay, li di w ki jan pou w abiye, ki travay pou w fè. Ou konprann sa m ap di w la? Nasyon de Izrayèl, li di w konsa, paske m te bay zansèt ou lwa, règleman, yon inifòm pou yo met sou yo, yo deside pou yo pa fè l. Men chak fwa yo fè l, m ap leve tèt yo. Ban mwen Detewonòm 14, vèsè 2. Li di w chak fwa nasyon ras Izrayèl la fè sa m mande yo fè, m ap leve yo. Yo p ap janm grangou mande anyen. Yo p ap janm wè fò yo ap trennen atè. Katye yo menm, yo p ap janm soufri anyen. E sa n ap montre w la wi. Lè yon moun di, a, m ap fè afè pa m, kote m ye a, se la Bondye mete m, o, se mwen menm ki met tèt mwen la. Se pa ou menm ki fè sa non, frè. Ou pa ka janm leve tèt ou depase nasyon w non. Yon moun pa ka fè sa. Ou pa ka janm fè sa. Bondye, chak nèg li pale avèk, se yon lidè. Se yon lidè. Menm travay w ap travay la, ou pa travay pou tèt nou. Ou pa travay pou fanmi w sèlman. W ap travay pou tout frè w k ap mache desann grangou. Nenpòt 5 dola ou ka retire nan pòch ou pou ba yo, fòk ou bay li, paske Bondye mete w nan yon plas pou w ka sèvi frè w yo. Ou konprann sa m ap di w la? E sa n ap montre w. Anpil nan nou kòm yon nasyon, nou nan yon kondisyon kounye a n ap fè afè pa nou. Se sa yo montre w fè. Chak fwa nou leve tèt nou pou n fè yon bagay, nou wè mizè, yon bagay kraze nou. Pou ki rezon? Paske nou pa gen lalwa Bondye nan fwon tèt nou. E rezon sa nou nan kondisyon nou ye jodi a. Li sa pou mwen. Detewonòm 14, vèsè 2. Paske se yon pèp k ap viv apa pou Senyè a. Ou wè sa Bondye di chak fwa l ap pale avè nou? Se nasyon, nasyon, ras, mete apa pou mwen. Sa vle di, Bondye l ap deal avèk nou espesyalman. Ou konprann sa m ap di w la, frè? Nou pa ka di, m ap viv pou tèt pa m. No! Bondye, menm lè w al travay pou bòs travay la demen maten, lendi maten, right? Èske bòs travay la di, ah, ou menm, fè afè pa w, m ap deal avè w. Depi w fè yon bagay mal nan travay la, sa bòs la fè? Li fache avè w, pou ki rezon? Wi, paske kounye a la, ou se yon reprezentatif pou travay la menm. W ap pote non travay la. Menm jan tou, w ap pote non ras ou a. Yes. Li sa ankò pou mwen. Paske se yon pèp k ap viv apa pou Senyè a, Bondye nou an, nou ye. Se nou menm Senyè a te chwazi nan mitan tout pèp sou latè. Wè, nan mitan tout pèp sou latè, Bondye di w on sèl ras. Wi, m fè tout kalite ras, men on sèl pèp, on sèl ras Bondye chwazi. Ki non pèp la? Izrayèl. 12 tribi Izrayèl. Nou menm nou fè pati Levi. E nou menm ki te prèt nan tanp Bondye, k ap bay sakrifis, ap pale, bay mesaj, bay lòt rès tribi yo. E enpòtans sa, nou bliye l, nou manke l. Jiska jodi a, nou toujou bliye l. Sa k fè nou bliye l? Paske nou tout ap viv pou tèt pa nou. Ban mwen Efezyen chapit 4, vèsè 28. Ou sonje sa m di w la? Si w ap travay, nenpòt kote w ap travay la, nenpòt kote w ap bourike a, Bondye di, se pa pou tèt ou w ap travay. M ap ba w prèv la. Ban mwen Efezyen 4, chapit 28. Fè vit, wi. Paske se sa e pi gwo pwoblèm nan. E sa k fè nou menm, li pa fè nou mal lè nou tire yon frè ki sanble menm jan avè nou. Nou fize frè a pou granmesi. Nou vòlè nan men l. N ap fè konminezon pou n al fè bagay taks. Nou nan tout kalite malpwòpte. Men Bondye di w, ey, ou pa viv pou tèt ou non. M pa mete w sou latè nan kondisyon ou ye a pou granmesi non. Li sa pou mwen. Efezyen 4 vèsè 28. Se pou moun ki te konn vòlò sispann vòlò. Tande byen wi, moun ki te konn vòlè yo sispann vòlè. Li. Okontrè, se pou l travay di ak men l san fè move konbizyon. Kontinye. Pou sa, eskize m, pou sa ke dakwa bay moun ki nan bezwen. Wè, moun ki nan bezwen. Paske w ap travay, ou ki toujou gen frè k ap vin kote w, ey, m bezwen yon 5 dola pou m ka achte yon plat manje. Ou konprann? Yon lòt moun, ou konnen ou gen kòb nan pòch ou, ou ka gen yon 500 mil, konbyen mil, li gen gwo pwoblèm kay. Li vin kote w, frè m nan, bagay yo pa bon menm. Si w ka prete m tèl bagay, ta ede m anpil. Bondye di w, travay la m te ba w la, se pa pou ou sèlman pou l ede. E pa sèlman fè an fanmi w nan non. Pou timoun ou, ou gen frè, ou gen vwazinaj ou, ou ka ede. Menm jan tou lè w ap mache, tout sa w fè a, si se byen ou si mal, ki moun ou reprezante? Blan li menm, ou lòt nasyon yo, lè yo gade w, ou fè yon bagay mal, yo gade tout nasyon an menm jan, tout ras ou a yo gade menm jan. Ou wè sa m ap di w la? Sa vle di pawòl Bondye a li menm gen anpil verite ladan l, anpil pawa dèyè li. So lè nou di w konsa, nou se yon pèp chwazi, nou pa dwe pale jan nou vle, nou pa dwe fè tout kalite mès, paske li pote anpil valè. Èske nou konprann sa m ap di w la, frè? Men èske legliz la montre w sa? Frè m nan, èske legliz la montre w sa? Paske ki, ou mache nan legliz, right? Sa w ye, batis, metodis, ki bò? Ou kisa? Katolik, wè, e ou menm? Ou se yon katolik tou. Ban m mande nou yon kesyon. Ki relijyon Jezi? Èske l te rele tèt li katolik? Men nou kwè nan Jezi. Paske nou, lè nou rele tèt nou katolik ou kretyen, sa vle di n ap swiv jan Jezi mache. Kounye a la, nou menm n ap abiye nou menm jan ak Jezi. Men nou fèk di ak bouch pa nou, Jezi li menm, li pa t janm rele tèt li katolik. Li pa janm rele tèt li batis, metodis, pentannkòt, anyen bagay sa yo. So kot sa soti? Sa yon kesyon pou nou mande tèt nou. Nou fèk li yon vèsè ke Bondye di konsa, mwen menm m mete yon pèp apa pou mwen. Mwen ba l règleman, mwen ba l yon koutim, m ba l yon langaj. Tout sa l pou l fè pou ban m plezi, m moutre pèp la sa. Men, kounye a la, nou menm nou anba relijyon, nou anba tout kalite non sa yo, men nou menm nou gentan idantifye Jezi li menm, li pa t janm idantifye l ak bagay sa yo. So nou pran nan pèlen. Ou konprann sa m ap di w la, nou ret pran nan pèlen relijyon, Bondye pa t janm pote bagay sa. Bon mwen Jan chapit 5 vèsè 30. An nou gade sa Jezi di ak bouch pa l. Paske e pa afè pa l li vin atabli. Li vin atabli tout sa Bondye mande l, moutre l fè l. Tout sa zansèt li yo, gran frè l yo, Jan, Jeremi, Ezekyèl, tout pwofèt yo ki te anvan l, se menm bagay la li t ap mache fè. Delivrans pou pèp li a. Ahan, ou mèt pale. Ahan. Wi. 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 Wi, m konprann sa. Non. Ki solisyon pou nou? Ah, alright. Bon, mwen Travay chapit 4, vèsè 32. Aha. Bib la gen tout solisyon. Sa ou di a, zansèt nou te gen menm pwoblèm nan. Right? E sa k fè nou menm nou vin ankouraje pèp la leve tèt nou. Nou menm nou pran tèt nou, nou pran lavi nou pou granmesi. Nou pran ras nou pou granmesi. Wi, gen moun sa. Depann sou nou. Paske sa, frè sa nou ki kanpe devan lan, nou deside nou pa menm jan ankò. Nenpòt sa, on frè, kanpe la, kanpe sa ou di a. Ok, wi. Ah, wè. All right, ou wè, ou menm ou gentan pale yon moun ki gentan kouche atè, nenpòt moun ka pile w. Se konsa w ap pale. Men sa pawòl nan Bondye m nan, li di w nou pral kanpe. Nou pral gen viktwa. Ou gentan ap trennen tèt ou, ou trennen tout ras ou atè. Tout sa w ap pale a yon moun ki kouche, ou fin, moun nan, lènmi w fin genyen w deja. Jan w ap pale a. Ki moun? Ki moun k ap manyen l pou ou? Oh, ok. So, ou gen biznis pou fè sa, wi. Paske nou konnen dapre nan Labib, ki kondisyon nou ye. Se yon lòt nasyon k ap dirije nou jiska jodi a. Pou ki rezon? Paske nou dezobeyi lalwa Bondye. Nou vire do bay Bondye. Nou vire do bay Bondye kòm yon nasyon, Bondye di, ok, w ap sèvi yon lòt nasyon ki pral maltrete w. Ou konprann? Kounye a ou pral gaye tèt ou atè pou lòt nasyon ka pile w. Men kounye a li ba w yon jan pou w ka leve tèt ou, pou w ka leve ras ou, leve nasyon w, pou w ka bay Bondye glwa. Èske w p ap pran l? Si w gen yon opòtinite pou Bondye di w, ey, nan kondisyon m ka chanje l wi. Men sa k ap chanje l, obeyisans. Se vre. Se sa ki rele bon repo an. Li sa, sa w gen pou mwen an. Travay. Men solisyon an. Travay, 4 vèsè 32. Tout moun ki te kwè yo te fè yon sèl kò. Tande sa l di wi, tout moun ki te kwè yo te gen yon sèl mind. Li. Yo te gen menm santiman. Yo te gen kisa? Menm santiman. Yo te gen menm santiman. Yo wè yon kondisyon, yo di, ey, nou bezwen chanjman. An nou met tèt nou ansanm pou n ka chanje pwoblèm sa. Katye a sal. Menm Ayiti, m wè yo kòmanse fè sa, yon bann mesye nan katye a, nan Dèlma 46 la, yo fè yon mayo, yo al mache, chèche bèg nan men yo, y ap netwaye katye a. Yo clean katye a. Èske l ka fèt? Wi! Pa gen eskiz, frè m. Li. Yo te gen menm santiman, youn pou lòt. Youn pou lòt. Èske nou gen sa jodi a? Non. Ou di gen kat frè moun ki ka, ou konnen yo, men èske ou ba yon solisyon pou yo? Èske ou al fè yon eso? Ey, an nou fè yon eso, met tèt nou ansanm, nou gen yon fanmi ki bezwen nou. An nou fè yon eso. 20 moun nan eso a. An nou ede fanmi an. Wow! Èske bagay sa janm antre nan tèt nou? Oh non, pa ki rezon? N ap viv pou tèt nou. Li sa, li sa. An nou pran, ou mande pou yon solisyon, m ap ba nou l. Li. Yo te gen yon sèl lide, youn avèk lòt. Pèsonn pa t di byen, pèsonn pa t di byen li yo te pou tèt pa l. Ou wè sa l di? Lòt la di, ey, m gen menm kat machin. E pa pou mwen li ye. Gen yon moun ki bezwen machin nan, ey, frè m nan, men yon machin. Li. Pèsonn pa di byen li yo te pou tèt pa l ase. Men, tout sa yo te genyen te pou tout moun. Pou ki moun? Tout moun. Tout frè yo ki te bezwen. Se vre. E sa k fè m ap di nou, nou pa sou latè, nou pa gen djòb la pou granmesi. Nou pa gen pou granmesi. Bondye mete w nan plas la pou yon rezon. Pou w ka ede fanmi w. Blanch lan li menm. Blanch lan li menm. Tande byen. Oh, eskize. Blanch lan li menm, depi l wè youn nan frè yo ap pa genyen, sa l fè? Li bati pwogram, li pase lwa, li make sure yo, li ka peye rent yo pou konbyen mwa. Yo pa gen kenn pwoblèm. Menm si yo al nan prizon, yo make sure yo gen manje pou yo manje nan prizon an, yo gen lajan nan pòch yo pandan yo nan prizon an. Menm si youn fè mal, yo bati yon, ki rele bagay sa a? Yon GoFundMe nan konpitè kot tout moun ap met kòb yo. Menm si yo fè mal, yo toujou gen kòb. Poukisa nou pa ka fè sa pou tèt nou? Paske nou manke sa n ap li a. Nou manke lalwa Bondye. Bondye te ba nou yon koutim. Jan nou te konn aji, zansèt nou te konn aji a, se pa menm jan nou aji a jodi a, non. Ou konprann sa m Sa k kòz li? Sa k kòz li? Bagay yo pa ka mache depi nou pa gen menm may, wi. Fòk nou gen menm may. Èske ou ka kolabore avèk yon moun ki malad? Yon moun ki toujou nan dwòg? Yon moun k ap vòlè? Yon moun k ap touye moun? Èske ou ka met tèt ou ansanm avèk moun sa a? Non! Ou pa kab. E sa k fè Bondye rele nou Izrayèl. Li di konsa, Ey, Izrayèl, m ba nou yon objektif. Se nou menm ki te dwe dirije tè a. Men, nou bliye chemen an, kounye a, m chavire ba yo tèt anba. Kounye a la, nou nan yon plas, Bondye ap retounen souf la ba nou. L ap ba nou verite a. L ap ba nou ki chemen pou mache pou w ka retounen nan vrè plas ou a. Èske w ap pran l? Se sa m mande nou. Jodi a se jou nou, n ap aprann ki moun nou ye, ki enpòtans nou, ki valè nou ye pou Bondye. Ou konprann sa m ap di w la? Blan li menm li rele w moun ki pa anyen. Li rele w nigè. Li rele w tout kalite betiz. Men Bondye li di w non. Menm moun sa yo rele nigè a, menm moun sa yo rele moun labou a, men mwen se pèp chwazi m nan. M ap fè yo pase mizè paske yo te fè m yon bagay mal lontan. M ap fè lènmi yo trennen yo anba pye jiska yo rekonèt ki moun yo ye. Ou konprann sa m ap di w la? Se sa n ap montre w. Nou gen vèsè sou vèsè. E pa pou granmesi nou la, frè m yo. Nou la pou nou konnen se nan pinisyon nou ye. Li retire koutim nou, li fè nou bliye vrè non nou. Pou ki rezon? Paske se sal non Bondye nou t ap fè. Nou mache, nou antre nan tout kalite fo relijyon. Katolik. Katolik, ki moun ki bati l? Se yon blanch. Women. Women blanch ki bati l. Lòt relijyon ki soti nan vant katolik, se menm blanch yo ki kontinye menm sistèm nan. Men Bondye li menm, Jezi li menm, li di w non! Li pa t janm ba nou sa. Menm jan tou, tèlman li gen pisans nan verite a, li di w, m ap kite l ba ou. Pa gen moun ki ka chanje l. Ou wè, e pa, lè w ale nan legliz katolik la, e pa, yo gen menm Bib la. Poukisa yo pa moutre w nan Bib la verite a? Sa yo fè, yo ba w de, twa vès, kounye a la, yo pran nan chante, yo fè w fè ajenou, vin yo voye dlo sou ou. That's it, yo fini avè w. Men tout Bib la se yon gwo Bib. Èske w janm pran Bib la pou li pou tèt pa w? No. Nou dekouraje. Nou met tout konfyans nou nan yon lòt nasyon ki pa ka regle anyen pou nou. E sa k fè nou pran nan politik. Politik tou, sa yon pi gwo bagay pou nou. Ou konprann? Sa yon pi gwo pwoblèm pou nasyon nou. Nou ale Ayiti, se tout moun se senatè, tout moun se sesi, sela. Men nou bliye vrè bagay k ap ba nou souf la. Sa w gen pou mwen an? Li. Premye Korent 1 vèsè 10. Frè m yo, men sa m ap mande nou, nan non Jezikri, Senyè nou an, tanpri, mete nou dakò sou tout bagay. Sou kisa? Sou tout bagay. Sou non Jezi, an nou dakò pou n ka, kisa? Nan tout bagay. Li sa pou mwen ankò. Tanpri, mete nou dakò sou tout bagay. Pa kite divizyon mete pye nan mitan nou. Ou wè? Pa kite divizyon. Pa kite sa rive nou. Paske fòk nou toujou nan dakò, se nou menm ki pèp chwazi. Sa e premye nou. Se vre. Depi nou di wi, e nou menm ki pèp chwazi a. Kounye a la, ou konn sa k ap rive, pou nou deside sou lwa sa. Sa yon lwa. Nou di, ey, mwen, fòk mwen ba w respè. M p ap vòlè nan men w. M p ap kite w vin pòv. M p ap kite bagay sa yo rive pou mwen. Sou ou. Kòm frè mwen. Paske nou dakò sou sa. Nou se pèp chwazi a. Bondye li menm li di li mete nou apa pou li. Kounye a la nou gen lòd. Sa yo rele lòd, paske tout wayòm ki te domine sou tè a, yo tout gen yon bagay ki rele lwa. Right? Nou menm kòm yon nasyon, nou bliye lwa nou. Nou bliye sa. Amerik yo menm, yo make sure ou sonje lwa yo. Menm gen mil konbyen lwa. Yo fè w toujou nan lekòl, y ap montre w. Nou menm nou bliye lwa nou. Sa k lwa nou? Bib la. Gen anpil lwa nan Bib la. Èske legliz katolik la montre w nou? Ah, yo pa vle kite nou. Si yon moun pa vle w kite w konnen ki moun ou ye, konnen verite, kijan yo rele moun sa? Èske zanmi w li ye? Alright! Lènmi w! So, an nou konnen, an nou pa aprann mès yo. Nou pa ka aprann mès yo. Kounye a la, lè ou te vin la, ou wè jan ou abiye a, ou pa nan inifòm Bondye a. Bondye di w, ou pa dwe koupe cheve w, pa pase razè nan tèt ou, pa koupe bab ou. Bondye te ba nou yon inifòm kòm gason. Lè nou te nan tanp Bondye, fòk nou sanble menm jan avè l. Se vre. E konsa l te di l avèk nou. Wi, ou gen yon kesyon. Koupe cheve nou. Wi. Yeah. Wi, wi. Non, sa, lè m di w raze w, non, sa w ap li a, w ap li nan Premye Korentyen 11, nan lwa sa. Men sa l ap montre w nan ranje a, li menm, nan lwa sa, sa vle di lafanm dwe kouvri tèt yo nan lapriyè, oswa lè y ap li Bib, wi, bay respè ak onè ba gason. Ou menm gason li menm, nou pa ka kouvri tèt nou lè pawòl Bondye ap desann. There we go, nou bay onè, nou bay respè. An nou li lwa sa. Ale nan Premye Korentyen 11. Sa w ap repete a se lwa sa. An nou li. Kounye a la, nou gen yon frè la. M pral mande w kesyon sa lè nou fini. Li sa pou mwen. Premye Korent 11, vèsè 3. Premye Korent 11, vèsè 3. Men mwen vle nou konnen sa byen, Kris la se chèf tout gason, gason se chèf fanm, Bondye se chèf Kris la. Si yon gason kite chapo l nan tèt li, lè l ap lapriyè, osinon l ap bay yon mesaj. Lè l ap bay yon mesaj, come on. Lè l ap bay yon mesaj ki soti nan Bondye, li derespekte Kris la. Wè, depi l kite chapo a nan tèt li, li derespekte tèt li a. Wi. So, si n ap priye, si n ap preche, si n ap ba ou pawòl Bondye, lè ou devan pawòl la, fòk ou dezabiye w, retire chapo nan tèt ou. E konsa nou ba respè bay Bondye. Paske li menm ki chèf nou. Jezi se chèf nou. Gen yon òdè. Menm jan tou, lè fanm nan prezans nou, yo di cheve yo se kouvri kouvri. Lalwa ap soti, lapriyè, cheve kouvri. Se konsa yo bay respè. Ou konprann sa m ap di la, frè? So kounye a, jodi a, ou fèk, nou fèk li yon lwa. Kounye a ou menm, èske ou dakò ak lwa sa a? Ou pa, ou di ou pa dakò avè l. Ah, ok, ok, ok. All right. So, ou gen yon bagay pou fè, paske ou gen yon bagay nan tèt ou a, wi, frè m nan. All right. An nou ba glwa pou Bondye. Se konsa nou bay respè ba Bondye. Ah, e konsa nou toujou met tèt nou ansanm, nan inifòm ak pawòl Bondye. Kounye a la, nou menm nou ka met konfyans nou nan frè a, paske li respekte pawòl Bondye. Se konsa pou nou fè toujou, wi. Men tout sa n ap mache a, depi l pa an lòd a menm jan ak pawòl Bondye. Nou pa ka deal avèk moun, Bib la di w, ou pa dò vòlè, se yon moun pou travay, paske kounye a la ou p ap use frè a, ou p ap vòlè nan men frè a. Nou ka trust ou paske pawòl Bondye a li menm li klè. Li klè tankou dlo. Èske w konprann sa m ap di w la, frè? So pa gen erè nan pawòl Bondye. Kounye a la, mwen n ap deal avèk yon lòt lwa, wi. Mwen nan Levitik la, avèk raze bab la. Paske stil sa ki sou ou a, ki moun ki moutre nou stil raze bab, raze tèt ou, ki moun ki moutre w sa? Non, li pa ba w eksperyans non. Ah, ou wè. Leve sa pou mwen. Lè nou fè rechèch nou nan istwa nou, lè blan an te kenbe nou, Arab yo te kenbe nou, ou konn sa yo te konn fè nou? Tèlman nou te abiye avèk tout glwa sou nou, bèl rad, bèl bab ki te gen ajan nan bab nou. Ou wè sa yo fè? Yo kraze nou. Yo rache rad la sou ou, yo vann ou toutouni, tankou timoun ki fèk fèt. Ou wè sa? Sa te yon stil yo te mete nan nou depi nou te nan esklavaj. Zansèt nou te nan esklavaj, nou menm nou pote l. Menm jan nou pote fo non an ki sou nou an. Paske siyati w se yon blan Frans ki te ba ou li. Li te bay zansèt ou. Kounye a la nou pote non an. Jiska jodi a n ap bay timoun nou menm non an. Bondye te ba w yon pi bon non. Nou menm nou rele pran fo non an, nou menm Bondye di w li ba w Izrayèl. Non Izrayèl la, sa l sinifi? Non an li menm, sa l sinifi? An nou gade. Ale, ou mèt met sa down. Ou wè? Ou wè sa kilti m nan? Yo te, blan li menm, lè l te ba, pote nou sou bato a, li retire tout cheve sou kò w, kounye a la, tout rad sou ou, li vann ou. Kounye a la, jiska kounye a, nou fè l konsa. Li sa pou mwen. Sa m mande w la? Leviticus. Yeah, li sa. Levitik 21, vèsè 5. Tande byen, wi. Prèt yo pa gen dwa kale okenn pati nan tèt yo, ni yo pa gen dwa taye pwent bab yo. Ou wè? Li di w pou ou pa do raze tout pwent bab ou, cheve w, ou pa do fè sa. Tèt kale bobis la, nou pa do fè l. Paske ki moun k ap fè l? Se lènmi nou. Ban mwen sa, Pwovèb chapit 3, vèsè 31. Bondye di w, pa anvi yo, pa fè menm jan avè yo. Stil sa y ap fè a, ou pa janm anvi sa y ap fè a. Paske stil sa y ap fè a, li menm l ap montre w lamò. Tout sa lènmi w montre w la, ki moun ki lènmi w? Moun sa yo ki fè w sa. Bondye rele moun sa yo ki mete w nan esklavaj la, k ap bat ou, ki rele w nigè a. Bondye di w, se pa zanmi w non, frè. Ouvri je w. Sa e lènmi w ki fè w sa, wi. Ou wè batiman nèg griye, batiman nèg griye. Menm isit la, la, yo fè jwèt sou non w. Men konsa, wi. Yo mete w nan batiman tankou sadin, moun ap vomi, ou wè, gade, gade, gade pye yo pandan y ap dòmi. Yo pake l tankou on sak vyann. Ou wè sa? Se pa zanmi ki fè w sa, non. Lènmi nou. An nou tande sa Bib la di w. Li sa pou mwen. Pwovèb 3, vèsè 31. Come on. Pa anvye sò mechan yo. Pa anvi sò mechan yo. Li di pa anvi sò mechan yo. Li. Pa mete nan tèt ou pou nou fè tankou yo. Ou wè sa di w la? Li di w pa met nan tèt nou pou fè menm jan avèk yo. Ki moun k ap fè reklam razè? Ki moun ki fè reklam la? Se blan an, se lènmi w lan ki fè reklam nan, pou n ka toujou kontinye fè vye mès la, pou n ka derespekte pawòl Bondye. Women chapit premye, premye vèsè 26. Tande sa, 25. Tande sa byen, Bondye di w pa anvi yo. Nou, wi, nou fè l. Èske w wè bab nou razè? Èske nou wè? No. So sa vle di gen enpe nan nou k ap kanpe pou lwa Bondye, pou volonte Bondye, jiska l vini pou l delivre nou. Ou wè sa? Men, ou gen yon travay pou w fè. Kounye a ou konnen pou fè byen, ki sa w dwe fè? Byen! Ou konn sa k byen. Lalwa Bondye, li byen sou tout pwen. Kounye a la, jodi a, ou wè sa k byen, ou konn ki jan pou w lave figi w, fè l. Se pa jete l dèyè do w. Ann nou li sa. Women, premye vèsè 25. Yo mete manti nan plas verite Bondye a. Tande wi, se zansèt nou k ap ba nou warning. Sa e pwofèt Pòl. L ap ba nou warning, l ap avèti nou. Li. Yo pito adore kreyati Bondye. Yo pito sèvi yo pase yo adore Bondye. Li sa ki ankò. Revelasyon, Women 1, vèsè 25. Yo mete manti nan plas verite Bondye a. Se kesyon sa, ki moun ki mete manti nan plas Bondye? Bondye di w, pa kale tèt ou, pa raje bab ou, men ou gen yon nasyon k ap fè reklam, k ap vann li ba ou pou w ka fè l, pou w ka dezobeyi lalwa Bondye. Se yon kesyon zansèt nou mande nou la. Li di w, ki moun k ap montre w manti sa? Ki moun? Yo menm nan gen yon non. Li gen yon ras. E sa k fè Bondye di w nan kòmansman, li di w, yon sèl ras m ap di l wi. Yon sèl ras m met apa pou mwen wi. E sèl nou ki konn ki jan pou n bay Bondye glwa wi. Pifò moun ki nan legliz se ki moun? Nou menm. Alright? Nou pa gen pouvwa nan men nou pou n ka chanje lwa. Se blan li menm k ap chanje lwa pou de nèg ka marye. Bondye di w li ba w yon lwa, sa yon abominasyon li ye. Men nou gen de nèg, de fanm, yo al nan legliz yo kareman, yo lave, se bon nan figi, konsa. Èske yo respekte figi Bondye? Ok! Li pa pran plezi nan peche. So ki moun k ap ba nou manti sa? And èske n ap toujou swiv koutim yo? Èske n ap toujou swiv stil yo? Alright. So fè atansyon. Detewonòm chapit 9, vèsè 8, 4. Non, 8, vèsè 11. Ah, m pa renmen sa w di a. Ban mwen Psalms. Psalms. Paske mwen menm, mwen kwè lè m antre isi, m fè. E lè m antre isi, e lè sa m pral. E lè m leve, lè m leve, peche mande lè m lè m rive isi, m fin atè, lè m nan fil bwa a, m gade m wè kote blan ap desann nan avyon an, Se rèv sa m te gen, m di wè mwen menm, si m ap travay isit, pou m al ann Ayiti, m al travay, menm sou cheval mwen, m al fè plantasyon, menm jan m wè papa m te konn fè l. Men jounen jodi a se pa li. Se sa k fè pou nou, nou pa fè travay nou te konn fè. Pouki, so ou dekouraje lè w wè bagay sa nan je w? Nòmalman. Ok, ok. Bon, m ap ba w yon vèsè. Ok, wi. Men èske ou ka delivre? Ok. Men ou pa ka dekouraje, frè m nan. Menm jan ou wè, tande, tande sa m ap di w la. Menm si ou wè mizè yo devan nou, Bondye di w toujou di w ankouraje, pèsiste toujou. Tande sa l mande w la. Bon, li sa pou mwen nan Sòm. An nou gade. Paske nou gen anpil nan zansèt nou ki te pase nan mizè, Bondye leve tèt yo. Bondye li gentan pwomèt nou pral gen yon jou bagay yo pral chanje. E nou menm ki pral dirije tèt la. Men, fòk nou kenbe fèm. Tande byen wi. Gade. Sòm 94, vèsè 16. Bay pawòl la. Kilès ki va kanpe pou mwen? Tande sa Bib la di w wi. Kilès? Kilès ki va kanpe pou mwen kont mechan yo? Kont ki moun? Kont mechan yo. Kontinye. Kilès ki va pran pou mwen kont moun k ap fè mal yo? Ou tande sa Bondye di w? Ki moun ki pral kanpe pou mwen? Ki moun ki pral di, ey, m konn sa Bib la di, m kanpe sou pawòl Bondye a 100%. Bib la ban m yon inifòm, se konsa m pral abiye. Li di lafanm pa dwe abiye nan pantalon. E kiyès nan fanm yo ki vrèman kwè ki pral abiye jan Bondye mande yo? Kiyès nan gason ki pral respekte Bondye, ki p ap raze bab yo, ki p ap raze tèt yo, ou konprann, pou adore m sou ki jou li mande pou adore l la? Ki moun ki pral kanpe pou li? Paske gen anpil mechan sou latè. Bondye di, l ap mande ki moun k ap kanpe pou mwen? Ki moun ki pral batay pou mwen? Ou wè, ou tande sa? So, gen moun. Oh, Women chapit 6 vèsè 23. Easy. An nou gade. Moun ki kontinye nan menm sistèm anvi lènmi an, abiye jan yo vle abiye a, manje jan yo vle manje a, an nou gade sa peman. Women 6, vèsè 23. Peche peye nou kach. Tande wi. Li ban nou lanmò. Sa l fè? Li ban nou lanmò. An nou gade sa k peche. Ban mwen Premye Jan chapit 3 vèsè 4. Paske li di w, peche peye nou kach, li ba nou lanmò. Se vre. Alò gade sa peche daprè Labib. Li. 1 Jan 3, vèsè 4. Tout moun ki fè peche, se dezobeyi yo dezobeyi lalwa Bondye. Sa l ye? Se dezobeyi yo dezobeyi lalwa Bondye. Kontinye. Paske peche se dezobeyisans lalwa. An nou retounen nan Women 6, vèsè 23. Paske Bondye di w, m ba w yon lwa. M ba w jan pou w abiye. Sa yon lwa li ye. Nenpòt sa Bondye ba ou, li di w, li avèti w, sa yon lwa li ye, wi. Se vre. Jan pou w retire chapo, sa yon lwa. Ou wè? Pa raze tèt ou, sa yon lwa. Fanm pa dwe met pantalon sere sou yo, sa yon lwa li ye. Se vre. Non, non, an nou gade, wi. M pral pran repons lan. Women 6, vèsè 23. Peche peye nou kach, li ban nou lanmò. Nan sa k peche? Sa k peche? Sa k peche? Lanmò, li ba ou lanmò. Men sa k peche a menm? Désobéissance de la loi Bondye. Sa vle di, Bondye ba ou pawòl la, wi. Nou menm nou vire do, a, m pa ka fè l. Bondye di pa gen eskiz, ou ka fè l. Ban mwen Malachi chapit 3 vèsè 6. Paske anpil moun di, a, sa e lalwa ki te fèt an lontan. An nou gade. An nou gade si Bondye chanje mind li. Tande wi. Malachi. Malachi, chapit 3, vèsè 6. Frè ak sè m nan, vin non. Gen yon bèl klas n ap fè la. Avanse. Malachi. Wi, n ap moutre w. Sa rele sa yon deskripsyon nou sèvi pou moutre pèp la. Deskripsyon an menm li nan Bib nou. Se vre. Li. Malachi 3, vèsè 6. Mwen se Senyè a, mwen pa chanje. Sa Bondye di w? Mwen pa chanje. Tande byen wi, Bondye ba w yon lwa. Nan Ansyen Testaman, li di w konsa, pa touye youn lòt, pa rayi frè w, abiye jan m mande w la, pa manje kochon. Li ba w tout lwa sa. Bondye di w kisa ankò? Mwen se Senyè a, mwen pa chanje. Se nan Malachi n ap li la wi. Li di w li p ap chanje. Se menm jan tou, ou gen yon papa, li gen yon bann timoun. Timoun yo grandi, y al nan kolèj, yo grandi, right? Papa te pase lwa, li ba yo lwa nan kay la. Kounye a, timoun yo retounen nan kay la. Èske pou yo toujou bay respè bay papa a? Èske lwa a nan kay la chanje? Non! Li toujou kanpe fèm! Se vre. Menm jan tou, Bondye se papa nou. Gran gran papa nou. Sa l di w? Ban m respè m. Pawòl mwen pa janm chanje. Ou konprann sa m ap di w la? Kesyon. Wi. On moun ki konnen, yon moun ki pa konnen. Bon, men 2 Timote chapit 2 vèsè 15. M ap ba w li. Paske Bib la montre w sa. Moun, li menm, yo fè tankou yo konnen l, ou konprann, yo ka di yo fè l, men yo pa konn egzakteman kote pou yo jwenn li. Se menm jan tou, yon doktè, èske w ap met konfyans nou nan yon doktè ki konnen kote l, sa k maladi a, oswa yon moun ki panse li konn maladi a? Nan ki moun w ap met konfyans ou? An nou gade, li sa pou mwen. 2 Timote 2 vèsè 15. Fè jefò. Fè jefò pou ou ka resevwa lawonj, louwanj nan men Bondye tankou yon travay ki pa wont travay li fè. Ou wè, li di w konsa, make sure w ap etidye pou w ka konprann, paske nan etidye a, w ap bay glwa bay Bondye. Ou konnen egzakteman kote pou w bay solisyon bay pèp la. Si yon moun k ap vòlè, yo gen yon pwoblèm vòlè, ki solisyon nan Bib la w ap ba yo? Èske w konnen egzakteman ki remèd pou w ba yo? Ou pa konnen. Ou wè? So, li trè enpòtan pou w ka konnen. E sa k fè Bondye toujou ankouraje w chèche, chèche konnen. Li sa pou mwen ankò. Fè jefò pou ou ka resevwa lwanj. Li di w fè jefò. Sa sa vle di? Sa sa siyifi? Sister, frè m nan, sa sa siyifi? Fè jefò. Sa sa fè? Sa sa vle di? Fè efò. Li. Fè jefò pou ou ka resevwa lwanj nan men Bondye tankou yon travay ki pa wont travay li fè. Paske si w pa konnen, yon moun mande w, ou wont. Ou wont paske w pa konnen. Kounye a la ou menm w ap panse, ou di kèt, kite m chache. W ap di ou pa konnen men toujou. W ap toujou wont. Sa pa chanje ou pa ou wont lan non. Kounye a la sa k ap fè? Ou ou pral chache konnen. Nou menm, lè nou fèk antre, nou pa t konnen. Se moun ki pouse nou pou n ka konnen. Kote li ye? Nan Bib la. Oh, kòman? Bondye ki konn tout bagay. Men, èske diferans lan? Se si kounye a la, m pa la pou m ba w manti. Si w vin mande m esplikasyon, m pa la pou m ba w manti. Non. Pou m di m konnen, m pa konnen. Good. Si m di m pa konnen, paske m mete w pi alèz. Wi, ok. Non, ou pa mete m pi alèz, non. Paske menm si yon doktè di ou malad, yon doktè di, ah, m pa konnen, non. Èske ou pi alèz kounye a? No! Ou santi ou pi malad lè doktè a di li pa konnen sa. M konn wè anpil frè m ak sè m yo al nan kay doktè, doktè a di konsa, ah, nou pa konn ki maladi ou fè, nou pral voye w nan espesyalis ki konnen. Oh, ok, men. Non, sa, men li nòmal, men èske w ap met konfyans ou nan moun sa ki pa konnen? Oh, ok. Bondye di, li voye pastè. Li voye, ban mwen Jeremi chapit 3 vèsè 15. Bondye voye pastè k ap konnen. Yo konnen volonte Bondye, yo konn ki remèd pou yo bay pèp la ki malad. Paske pèp la malad, an total, ras nou an malad. Se vre. Pèp chwazi a malad paske yo pa konnen. Yo pa konnen remèd pou yo bay lavi yo. Nèg k ap vòlè a, èske l konnen lalwa Bondye? Ki moun k ap moutre l? Paske moun k ap moutre l la, yo pa konnen yo menm tou. M konn wè anpil granmoun, anpil granmoun k ap fimen mariwana. Kote ki moun ki ba yo? Jenn timoun yo nan katye a k ap ba yo mariwana. Se vre. Wait a minute. Granmoun nan pa konn sa k byen? Paske si l te konnen sa k byen an, li ta di, ey, jenn gason, al jwenn yon travay pou w fè. Ou konprann? W ap vin vann mariwana nan katye a bay granmoun. M konn wè anpil granmoun chita avèk jenn gason k ap fimen mariwana. Wow! Sa yon sezisman. Li sa pou mwen. Jeremi 3 vèsè 15, M ap ban nou chèf k ap fè tout sa m vle yo fè. Wè, Bondye di w, m ap ba w yon espesyalis k ap konn egzakteman ki pawòl pou m ba w. Se vre. E sa l di w la? Ou pa bezwen, ou ka met tout konfyans ou paske sa espesyalis la ap fè, li pral direkte w, ok, bon, mwen pran liv la, men maladi ou genyen an, an nou pran remèd la pou ou. Flap. Ou gen pwoblèm kouche a plizyè fanm, m gen yon remèd pou ou. Ban mwen Ebre chapit 10, I mean, 13 chapit 4. Li sa pou mwen. On moun ki gen maladi sa, li sa pou mwen. Ou wè, m ap ba w yon egzanp. On nèg ki gen pwoblèm, on fanm ki gen pwoblèm, kouche a plizyè moun nan katye a. L ap kouche sou sa, li gen yon boyfriend, li gen yon mennaj, li gen sesi, li gen sela. Sa yon maladi li ye. Bondye pa dakò ak sa. Se vre. Si w gen yon fanm sou ou, fanm nan se madanm, se mari. Pa gen mennaj nan Bib, ou p ap jwenn sa. Sa yon maladi. Se vre. Sa yon vye koutim. An nou gade solisyon an. Li sa pou mwen. Ebre 13, vèsè 4. Tande byen, wi. Maryaj se yon bagay tout moun dwe respekte anpil. Moun ki marye yo dwe rete fidèl yonn ak lòt. Kouto file. Li. Bondye gen pou jije moun k ap mennen movèz vi yo ansanm ak moun k ap fè adiltè yo. Ou tande? Ou tande sa l di w? Sa yon kouto file pou anpil gason. Anpil gason k ap mache fè tapaj nan lari a, plen vant fanm yo, kite yo, vire do yo al pran yon lòt fanm. Sa yon kouto file. Men li gerizon pou moun ki di yo kwè nan Bondye. Depi yon moun di li kwè nan Bondye, l ap fè tout sa volonte Bondye mande. E pa vre, sè m nan? E pa vre, frè m nan? Se vre. Tout sa n ap ban nou a se verite a. Anpil moun rayi verite a. Tèlman yo rayi verite, sa yo fè pwofèt yo? Yo ba yo kout wòch, yo boule yo, paske yo pa renmen chanjman nan lavi yo. We used to scream black power while heroin was pushed. But at the end of the day, nothing's in vain. IUIC has been given a vision. The tents of Judah has risen. Many has attempted the mission, minor murmuring, omitting, and missing the mark. Just reading that he had the flame of fire in his eyes gave us the spark. We on Paul's mission. We out on the road, purple and gold. From Mexico, Cuba, Haiti, Ghana, Sierra Leone. 144,000 boots banging, concrete crackling. These are how our men repented at heart. The scriptures is proof. IUIC, we deliver the truth.